cœur, c'est la parole du Seigneur. Bondye beni nou. Nou di Bondye mèsi maten an, paske li akòde nou chans pou nou kapab la. E gen de moun ki leve, pandan yo leve, y ap pran desizyon pou al nan yon aktivite kèlkonk. Epi, nan kèlke minit, yon bagay ka pase, epi yo pa kapab vini. Men, gras swa randi a Dye. Chak moun ki la maten an, Dye fè w gras, se pa moun ki mennen w vini la. Sa vle di, se sa k fè m ap di chak moun ki la maten an, la ou byen. Paske se sèl la, lè yon moun ye, nou kapab di ke ou nan bon bò a. Menm jan David t ap di nan Sòm 27, vèsè 4, David di, Mwen mande Senyè a yon bagay, yon bagay mwen renmen anpil anpil. Kisa l di apre? Se pou m ta pase tout tan m lakay Senyè a. Poukisa? Pou admire bèl bagay li yo, pou l pran tan pou l kalkile nan kay ki apa pou Senyè a. Bondye beni nou. Maten an, m fè yon gwo remak ki pase nan sèvis la. Se kòm ki dirè ke sa fè 2 fwa depi yo chwazi m pou m kapab mesaje, epi ki moun ki ap dirije sèvis la, se Sè Nerlande. Nerlande. Epi chan ke m pral chante, alò, mesaj ke m genyen yo, yo sanse prèske koresponn avèk mesaj la. Se kòm ki dirè ke Dye te gentan fè yon pwovizyon pou mesaj la tou. Sa vle di, gen yon anchènman. Sa fè m kwè ke, sa montre m ke Dye genyen yon mesaj davètisman ki vle pase a legliz Bere de Kouliko maten an. Bondye beni nou. Men byeneme, san pèdi tan, nou pral li ansanm avè mwen. Nou pral fè lekti pou ou. Byenke se de pòsyon lekti diferan, men pa enkyete w. Nou pral fè lekti pou ou. Premye kote nou pral li pou ou se nan 2 Pyè chapitre 3. Nou va li ansanm, nou va li nan vèsè 8 jisko vèsè 14. Epi apre nou va fè yon kout ale nan Revelasyon chapit 22. Nou va li nan vèsè, nou va li pou ou nan vèsè 12 a 15. Nou li konsa, Men nou menm, frè mwen renmen anpil yo, gen yon bagay nou pa dwe janm bliye, Pou Bondye, yon jou se tankou 1000 an, 1000 an se tankou yon jou. Senyè a pa pran twòp reta pou kenbe pwomès li yo, jan kèk moun kwè a. Okontrè, se pasyans l ap pran ak nou, paske li pa ta renmen pèsòn peri. Li ta renmen, li ta vle pou tout moun tounen vin jwenn li. Men jou Senyè a ap vini sou nou tankou yon vòlò nan mitan lannuit. Lè sa a, syèl la pral disparèt ak yon gwo bri. Tout bagay pral pran dife, y ap fonn nèt. Latè, latè ak dènye bagay ki ladan l va boule, y ap tounen sann. Si tout bagay sa yo, alò, si tout bagay gen pou disparèt konsa, nou pa bezwen mande ki kalite moun nou dwe ye. Se pou nou sèvi Bondye, se pou nou viv pou li ase. Konsa, pandan n ap tann jou Bondye a, jouk jou li gen pou rive a, ann fè sa nou kapab pou nou fè l rive pi vit toujou. Jou sa a, syèl la pral disparèt nan yon gwo flanm dife. Tout bagay pral fonn nan dife. Men nou menm, n ap tann lòt syèl ak lòt tè Bondye te pwomèt la, kote se bagay ki dwat devan Bondye ase k ap fèt. Se poutèt sa, frè m yo, pandan n ap tann bagay sa yo, Ann fè sa nou kapab pou Bondye ka jwenn nou ap viv ak kè poze, san okenn fot ni okenn defo. M ap fè yon lekti pou nou ankò, byen vit, nan Revelasyon chapit 22, nou va li nan vèsè 12 e n ap rive nan vèsè 15 lan. Koute! M ap vin talè konsa. M ap pote rekonpans m ap bay la avè m, pou m bay chak moun sa yo merite dapre sa yo fè. Se mwen menm ki A ak Z. Se mwen menm ki premye ak dènye. Se mwen menm ki kòmansman ak finisman. Benediksyon pou moun ki lave rad yo, ki lave rad yo, pou yo sa gen dwa manje fwi pyebwa ki bay lavi a, pou yo ka pase antre nan pòtay lavil la. Men mete nou deyò, bann chen! Nou menm moun k ap fè maji, moun k ap fè imoralite, ansanm ak moun k ap sèvi zidòl, ansanm ak tout moun ki pa renmen verite a, men ki pito bay manti. Bondye beni nou. M panse ke lekti a fèt an kreyòl, e chak moun ki la gen opòtinite, amwenske blan an ki la a, m panse ke sè Ann k ap bay pou nou. Men, lekti a fèt an kreyòl, sa vle di se nan lang manman nou ak papa nou. Men byeneme, maten an, nou santi ke nou rejwi avèk chan ki chante yo, nou pale de yon vwa nou pral tande, lè si al, e, alò, nou di ke lè se lòt ki pral bay, vwa nou w ap tande. E nou di ankò, n ap espere ke, e nou di ke n ap tann, pou n ap tande vwa akanj la. Men vwa akanj la nou pral tande a, èske se nenpòt moun k ap tande vwa sa a? Non. Senyè a pran pasyans. Men, gon lè k ap rive, Senyè a pral koumanse enpasyan. Paske pasyans pa ka la pou tout tan. Si n tounen dèyè, n ap fè yon kout tounen dirèkteman nan Jenèz chapit 6, 7 e 8, kote Senyè a te bay Noye lòd pou al preche pèp la, pou ba yo avètisman. Pèp la rete dan lenkredilite, pèp la di yo pa vle obeyi lavwa de Dye. Men rive yon lè, Dye pral sanse bouke avèk lèzòm. Lòm rete nan limoralite. Lòm pa vle obeyi, y ap fè mechanste. Dye pral pase a laksyon, Dye pral di, sèt fwa si m bouke avèk lèzòm, m pral pran yon desizyon. E an fen kont, Noye preche maten, Noye preche midi, e l preche aswè, tout moun rete dan lenkredilite. Men èske moun sa yo ki te peri a, se paske yo rete dan lenkredilite, paske yo te tande pawòl la, yo t ap fè rebelyon. Se menm jan tou, jodi a, tan Noye a fin pase, men menm sa toujou egziste. Mentnan kounye a, Dye voye mesaj sa pou ou atravè evanjelis frè Ogens, even atravè frè Jelis, frè Charly, frè Willy, frè Etienne, pastè Benjamin, etc. Men sepandan ou rete nan rebelyon. Men pa bliye, se vre ke Dye se yon Dye de gras, li gen bonte ak mizerikòd, men gen yon moman li pral koumanse di, c'est fini, paske lòm twò tan, twò enkredil. Lòm refize fè volonte de Dye. Men byeneme, moman an rive, li favorab pou chak moun ki la pran yon desizyon pou sèvi Bondye. Se sa k fè nou gen yon sijè, m pòte men m di l, sijè a di, Ann jete move zèv yo nan lavi nou. Paske jan nou ye la, si nou pa jete, Dye pral poze nou kesyon. E l pral di ankò, mete w deyò chyen ke m pa konnen w. Ou pa di m te konn chante, li pral di wi, ou chante se vre, men ou t ap chante avèk ògèy nan kè w, m pa konnen w. M te konn jwe mizik pou ou mèt, wi ou te konn jwe mizik, men Te gen ògèy nan kè w. Mete w deyò, m pa konnen w. E konbyen moun la ki ta vle Kris pouse l, di mete l deyò? Non. Men byeneme, moman favorab, moman rive pou nou pran desizyon pou nou ka sèvi Bondye. Paske, antanke kretyen k ap sèvi Bondye, e souvan fwa, nou pran tiz nan mond lan, nou mòdle nan sa lemonn ap fè. E Labib di nan Matye chapitre 5 vèsè 13 a 16, li di ke nou se sèl, nou se limyè. Si nou se limyè, se pa nou, gade, si se limyè, se lemonn pou ki swiv nou. Li lè li tan pou limyè a briye nan nou. Pou limyè a briye, paske Labib di, si w limen yon limyè anba tab, li p ap klere. Si n se limyè, si n parèt yon kote, fòk fènwa a ekate. Paske kote gen limyè, fènwa pa kab rete. Vandredi pase, lòske Dye te konfye evanjelis Ogens yon mesaj trè enpòtan, ki te pale de la puissance de l'évangile, ou di mwens, l'autorité de l'évangile. M fè yon nwit, m ap panse sou mesaj sa, ap travay nan mwen. M ap di tèt mwen, si pwisans sa, se avè l pou m fonksyone, si se avè l pou m mache toupatou, se vre ke m pa yon adiltè, m gen dwa pa yon fònikatè, men ka gon bagay ki pa mache bò kote pa m. M di, Senyè, si m gon bagay ke m ap fè, ke m konnen se byen e se mal, retire l nan lavi m. Paske fò pwisans sa swiv, mache dèyè m. Paske lè bagay la parèt devan m difisil, avèk sa pou m defann tèt mwen. Moman rive pou chak moun pran desizyon pou sèvi Bondye, paske tan an make lapli. Sa k fè m vin di maten an, chak moun k ap tande m la, tan make lapli, deyò a move. Kisa w ap tann pou repanti toujou? Se pa sèlman moun ki gade, se pa sèlman moun ki legliz ki pa, se pa sèlman moun ki deyò ki pa repanti, men gen moun anndan legliz ki poko janm repanti toujou. M pa konnen pou nou menm, mwen menm, menm si lèzòm t ap evolye, m pa kyè. Menm si lèzòm t ap evolye, m pa kyè. Men si m gen pou m evolye, se pou m evolye o pwendvi espirityèl. Paske menm si lemonn ap evolye, enben mwen menm tou, m dwe fè efò pou m evolye o pwendvi espirityèl. Jounen jodi a, anndan legliz gen anpil rebelyon. Lè pastè vle oryante yo chimen pou yo swiv la, yo ògeye, yo gen ògèy, yo fache. Se pa fache pou fache, men pran konsyans. Paske si pastè a Dye voye l sou wout ou, antanke bèje ki ap oryante w, se pa fache pou fache, men okontrè se pou kontan, pou di l mèsi, paske l ap oryante w. Ou ka sezi wè sa, anndan legliz, kounye a, pa gen afè sa yo rele konfyans ankò. Ou ka gen yon pwoblèm, ou ta vle di yon frè sa oubyen yon sè sa, men malerezman, ou gen yon ti kal krentif, si w rakonte sè a tèl bagay, li pral vann nan lari a. Sa pa bon, paske Dye pa dakò bagay konsa, e Dye ap vini, li pral di w mete w deyò kiyè m pa konnen w. Kris ap vini. E ke w vle l, ke w pa vle l, Jezi ap retounen. W ap betize, w ap pran plezi, Dye ap tounen. E se sa k fè l di, si yon moun te konnen kilè vòlè ap antre nan kay ou, ou ta veye l. Pa gen moun ki konnen ni ki jou ni ki lè, men son sèl bagay ki enpòtan, pandan ke li poko tounen an, aranje lavi w, paske Kris ap tounen. Maten an m pa vin pale de yon mesaj, de yon mesaj ki ka rekonfòte w, men omwen yon mesaj ki kapab motive w, paske Kris ap retounen. E ke l'on vle ou non, Kris ap retounen. Moman an rive pou chak moun pran desizyon pou di fwa sa a. M pran desizyon pou m sèvi Bondye paske tan make lapli. Kisa w ap tann toujou? Kisa w ap tann? Moman an rive pou di, Lespri adiltè ki nan mwen an, ban m pase pou m sèvi Bondye. Pale mal ki nan mwen an, ban m pase pou m sèvi Bondye. Ipokrizi ki nan mwen an, ban m pase pou m sèvi Bondye. Paske m vle avanse. Gen twòp ipokrizi anndan legliz. Twòp medizan anndan legliz. Sa pa dwe fèt. Si n se kretyen, se frè e sè, se pou nou youn kore lòt. Se pa kritike lòt, paske Kris ap vini. E lè Kris vini, li pa di w deyò chyen, m pa konnen w. Ou twò, ou te tan ap kritike moun, ou twò renmen tripotay. Si m se, si m se limyè, Se pou l briye nan mwen. Kiswa m legliz la, oswa m deyò, se pou l briye nan mwen menm. M lakay la, se pou l briye. Nan jaden an, se pou l briye. Nan pakin nan, se pou l briye. Wi, se vre, m konprann, anndan pakin nan, gen moun ki payen, ki konvèti. Men fò gon diferans. Kot diferans la? Fò l fèt. Ou pa ka kretyen nan yon zen se ou pou ki avan. Kot diferans la? Kote limyè k ap briye nan ou a? Kote limyè a? Kot diferans la? Fòk gen yon diferans. Jounen jodi a, ou pa konnen ni moun ki kretyen an, sa k pa kretyen an. Omwen ou ta fè yon efò. E lè w rive yon kote, se pa ou pou ki di se kretyen li ye, men nan konpòtman w fò yo wè sa nan ou menm, nan fason ke w pale, nan fason ke w ap aji, fò yo wè se kretyen ke w ye. Paske ou se yon modèl, yon mach a swiv ke w ye. M konn ap gade souvan fwa, lòske pastè a konn ap goumen avèk yon seri de moun pou ap di mezanmi, li pa posib pou nou viv konsa, gon jan pou nou abiye, gon jan pou nou ye, gen moun ki ògeye, gen moun ki fache, ki estomake, ki di oh kòm se ki nanm, m fè sa m vle, se pa moun pou ki di m kisa pou m fè, kòm se pa m. Men m ap di w, m ap di w byen, byeneme k ap koute m la, k ap gade m, Pito moun di m pa alamòd. Pito moun di m pa sou moun. Pito moun di m pa eklere, men sa pa fè m anyen. Menm si m pa eklere, menm si m pa alamòd, men m gen Bondye nan lavi m. Menm si m pa eklere, men Dye ap travay nan mwen. Dye ap fè, Dye ap travay nan mwen. Paske Dye nan lavi m. Piske, menm si m pa eklere, men pito m pa eklere, m gen Bondye nan lavi m. Pito m pa eklere, m gen krent pou Bondye. Pito m pa eklere, m gen krent pou Bondye. Pito m pa alamòd, m gen krent pou Bondye. Wi, se vre ke m ap fè lèzòm plezi, e souvan fwa, nou abiye pou lèzòm, pou fè lèzòm plezi, men se vre, men Dye pa aksepte l, paske lèzòm pa ap janm satisfè de ou. Pito se lèzòm ki pa satisfè de mwen, men Dye aksepte m. Paske si lèzòm repouse m, Dye ka ranmase m, men si Dye repouse m, li repouse m nèt. Si lèzòm pouse m, Dye ka ranmase m. Men si Dye pouse m, ou pa ka fè anyen pou mwen antanke lòm, ou pa ka fè anyen. M pa ka monte sou ou. Se ou pou ki sou mwen antanke lòm, antanke konvèti, antanke payen. Se mwen pou ki briye nan ou antanke limyè. Men se pa ou pou ki enfliyanse m. Moman rive byeneme pou n pran yon desizyon pou n sèvi Bondye, pou limyè a briye nan nou, paske Kris ap retounen. E an verite, menm si w vle l, menm si w pa vle l, menm si w chanje, ke w pa chanje, Kris ap retounen. Gen twòp ipokrizi anndan legliz. Twòp malpalan anndan legliz, sa pa dwe fèt. Gen de moun anndan legliz ki poko janm konnen sa yo rele yon jou filon egi. Devan yon bòs pou yo chita devan yon bòs menm pou yon segond. Pandansetan, lè moun sa yo taye yon palto, menm si l pa wè w, okipe w, l ap bon pou ou, paske yo fò anpil nan bagay sa. Yo poko janm chita yon jou devan yon bòs tayè pou file yon egiy. Gwòs, men pou gwo gwòs la, yo devan w. Men kite m di w, lè jan de moun sa yo ap taye palto sou ou, on sèl moun pou ki di non, li pa pou ou, sèl Jezi. Palto sa, li gen pou refè l, li refè l. Gade, li gen pou eseye l sou ou, li mete l sou ou, li twò piti, li retire l ankò, li twò gran, jiskaske li voye l jete. Se sa pou l fè. Dye di non, li pa ka sou ou. Men fò m di w byen, lè palto a ap taye pou, ap taye sou ou. Fò pwisans la nan ou wi. Evanjelis Ogens, m di w mèsi anpil pou mesaj sa vandredi pase, moun ki pat la yo nou pèdi. Grenn pawòl sa travay nan mwen depi vandredi swa ap travay nan mwen, puissance de levanjil. Sa fè o non de Jezi m mande Bondye ke li itilize frè Ogens pou kontinye pote mesaj sa yo. Sa fè de bagay ki pase m konsa. M sonje youn ankò, m t ap pran mesaj de frè Jelis ki t ap di. Pito m pèdi tout bagay, m pa pèdi prezans Bondye nan lavi m. Pisans la w ap bezwen l, men pou l vin nan ou, se san ipokrizi, san malpalan, san adiltè, san fònikasyon, san mastibasyon, pou l vin nan ou, pisans la w bezwen. Ak pisans la, se avè l pou soti, avè l pou rantre. Men ak fònikasyon, li pa ka vin nan ou. Ak adiltè, li pa vin nan ou. Ak ipokrizi, ògèy, lemwa, malpale, palan, li pa ka vin nan ou. Gen yon gwo bagay k ap kraze legliz aktyèlman, yon afè de lemwa. E gen yon moun an verite, si se pa yo, li pa bon. Ak pwojè prezante devan l, si se pa mwen, li pa bon. Toujou opoze. Men kite m vin di w byen. M pa konnen poukisa mesaj sa vini jodi a. Paske depi lè m te wè m te sou pwogram, m t ap prepare lòt mesaj. Men Dye di m non, maten se la pou m pale. Menm si apre gen moun ki pral mal konprann sa, ki pral di m ta voye pwen, men se pa regade m pou di sa, paske sa m ap di a pa vyen de mwen, li vyen de Dye. Si w fache, fache ak Bondye. Sèl bagay m konnen yon jou ou gen pou di. Frè Willy te preche, m pa t koute. Frè Charles te preche, m pa t koute. Men lè sa a, li pral twò ta pou ou. Chak moun ki la bezwen pran yon desizyon pou limyè a briye nan ou antanke kretyen. Kote ou pase, pou yo wè se moun k ap sèvi Bondye tout bon vre. E lè w tande mesaj la, se pa pou fache, ni pou mal entèprete l. Gen moun, yo tande, yo pa tande, yo pale. Yo pa wè, yo pale. E si yo wè menm? Li lè li tan pou nou aprann korije bouch nou, pou nou di bagay la jan l ye a, pa konplete l, pa retire, pa mete ladan l. Gen yon seri de moun legliz, bagay la pase anndan legliz, anvan yon ti minit, li deyò, li toupatou. Bon, verite, mes bien-aimés. Gen bagay k ap pase nan lavi w, olye pou al rele yon moun legliz pou di sa, al di nan radyo pito. Paske gen moun ki pa janm gade radyo, men omwen gen moun ki p ap konnen. Men depi w di l la, li gentan toupatou, sa gentan pwopaje depi se moun konnen l. Yo pa gen sekrè. Men kite m vin di w, lè Kris la vini, li pa di w mete w deyò chyen m pa konnen w. Se pa Kris ki joure w chyen non, men se jan w sèvi a ki fè ke li di w chyen. Ou pa di Senyè, m te konn preche byen, li pa di mete w deyò chyen m pa konnen w. Ou t ap preche vre, men w te plen ògèy nan kè w, ou te plen rankin, ou te nan adiltè, ou te nan fònikasyon. Ou va di, Seyè, m te konn preche byen wi, m te konn jwe mizik byen wi. Ou va di, deyò chyen, m pa konnen w. Ou te nan imoralite, nan malpwoprete, m pa konnen w, mete w deyò. Mèsi frè. Sa vle di, chak moun ki la, moman rive pou ka pran desizyon, paske tan make lapli, tan mare, tan make lapli. E Noye t ap preche, tout moun te pase l anba pye. E lè lè a rive, y ap di, Noye, Noye, louvri pòt la pou mwen. Pòt gade a fèmen. Yo regrete, men yo pa t tande. Lè moun enkredil, w ap peye sa kanmenm, paske ou tande pawòl la, ou pa vle repanti, ou tèdi, ou tande di, ou enkredi, ou nan rebelyon. Li pral di w mete w deyò chyen, m pa konnen w. M M pa konnen poukisa Dye chanje mesaj la nan men m. Depi semèn pase m te wè m te sou pwogram, m t ap prepare lòt mesaj. Dye di men non, maten m vle w pale la. E depi nan vandredi swa, lòske frè Efrén t ap remèt evanjelis la, li te koumanse ap koute mesaj la ansanm avè m, kote li t ap pale de, li di nan dènye jou a, chak moun gen yon parèt devan Mèt la pou kòz ou te fè yo. Jodi a anndan gwoup la, ou gen dwa wè pa egzanp anndan yon gwoup legliz, de moun sa yo se zanmi, de sa yo se lòt zanmi. Enposib anndan yon legliz, sa pa fèt anndan yon gwoup, yon gwoup chantan. Anndan koral la, gen plizyè gwoup diferan. E nou di koral de legliz, e san poutan, de moun sa yo met ansanm, yon ti koze agoch adwat, ap fè zanmitay, ap fè kokodaj. Mèt la pral di w deyò chyen. M pa konnen w. Pawòl la di se vre, menm si l di, ke l di, ke l pa di, ke w vle, ke w pa vle, fò w tande pawòl la, paske se pa mwen k ap pale, se Dye k ap pale avè m, se Dye k ap oryante pawòl la. Men fò w tande l. Men si w tande li pase la, li bò isi, men m te, omwen m te tande l. Men malè pou mwen si m pa anonse pawòl la, kòm di apot Pòl. Se sa ke m ap di chak predikatè ki la, chak predikatè, evanjelis, frè Ogens, predikatè, frè Jelis, frè Charly, frè Willy, pastè Benjamin. Lè Bondye konfye nou yon mesaj, menm si moun te ka gen rankin pou mesaj sa, pote mesaj la. Vini dirèk. Amen. Menm si moun te fache pastè, pote mesaj la. Yo gade gen moun ki gen pou gonfle, gonfle nan kè, men sa pa fè anyen. Men yon sèl bagay tou. Nou ka toujou bay lanmen, pale bagay, men gen kèk limit fò w pran tou. Ou konn sa? Menm si yo pa vle mesaj la, men fò w pote l. Sa w ap di a pa vyen de ou, li vyen de Dye. Moun ka toujou fache, di w ta voye pwen. Men sa m konnen, gen yon jou gen pou di, mesye, si m te koute, gade, si m te aplike mesaj sa m te tande a, m t ap chanje wi, m pa t ap peri non. Men twò ta, pòt la deja fèmen. Ou gentan mouye la byen lontan, ou deja mouye. Sa ke m vin pou m di maten an, chak moun k ap tande m la, tan make lapli, mes bien-aimés, tan make lapli. Ann fè efò pou n sèvi Bondye. Moman an rive pou n pran yon desizyon, paske Mèt la ap vini. Ke nou fè l ou non, Kris ap retounen. E si n te entelijan, fò n te gentan wè atravè sa k ap pase nan mond lan, Kris la ap vini. Menm si pa di nou ki jou ni ki lè, men Kris la ap vini kanmenm. Paske ke nou vle ou non, Kris ap tounen. Li pa di ni ki jou, ni ki lè, men l ap retounen. E si l ap retounen, kisa pou m fè? Si l ap retounen, kisa pou m fè? Fò m prepare, fò m repase lavi m, fò m chanje lavi m, paske Kris ap retounen. E lè Kris vini, chak sa w te fè a, se ou pral rekòlte. Se sa k fè l di, koute! M ap vini talè konsa. Kisa m ap fè apre? Avè m pou m bay chak moun sa yo merite dapre sa yo te fè. Ebyen, chak moun la ta renmen yon rekonpans, se pa vre? Kisa pou fè pou rekonpans? Travay pou fè byen. Yo poko janm kouwone moun ki parese, ki pa travay. Sa poko janm fèt. Ou ka travay, men ki travay li ye? Yo kouwone moun ki travay pou sa. Si kouwòn sa a se mwen k ap pote l, m te ka chwazi moun m kouwone, moun m vle. Men, kouwòn Kris la, se pou moun ki fè volonte l. E chak moun ki la gen pou wè pwòp tèt yo pèsonèlman, paske sali enpèsonèl. Se vre ke nou ansanm, nou nan gwoup la, nou ansanm nan platfòme, men sali a li rete a ou menm, kòman lavi w ye ak Jezi. Repase lavi nou, kòman lavi ye ak Jezi. M p ap janm sispann di sa. Vandredi swa m kouche, lè m ap rimine mesaj evanjelis la, m di men, m koute yon bagay ki trè enpòtan, m di madanm mwen, m di men gon bagay m pa konprann. Pisans la, sa avè m fè tout bagay. M konsyan m pa nan adiltè. M konsyan m pa nan fònikasyon paske m se yon mesye marye. Se vre ke m pa touye moun. Men ka gon bagay ki pa mache nan mwen. M di Senyè, fè w pase lavi m tanpri souple paske m pa konprann. Paske se ak pisans sa, lè timoun yo malad, se li. Lè chemen an difisil, se li. Lè fènwa parèt devan m, se li menm. Men si l pa nan mwen, men pou l nan mwen tou, fò m fè, fò gen yon depouyman. Fò m kite adiltè ki nan mwen an, fò m kite l. Fònikasyon an, fò m evade l nan lavi m. Mastibasyon an, fò m retire l nan lavi m. Ipokrizi a, fò m jete l. Malpalan an, fò m jete l. Ipokrizi ki nan mwen an, tripotay, fèzè a, fò m. Gen moun la ki pa magi men yo nan tout sòs. Diri a vini, yo la. Tout sòs. Sa k pi rèd la, menm lèt wi yo ladan l. Lèt. Ou wè magi? Li nan lèt. Tèlman yo ponktyèl wi, yo nan lèt. Men byeneme, wi diri a bon, men kite m di nou byen. Mesaj m pote maten an, se yon mesaj ke Dye anchene. Dye pran mesaj la, li mete ansanm avèk, depi vandredi swa mesaj la koumanse ap devèse anndan tanp la. Men Dye te vle jodi a, m te mete konklizyon ladan l. Sa ke m vin di nou maten an, se yon mesaj de avètisman. Se yon mesaj pou raple nou ankò ke Kris ap retounen. Tout ti vid nou gen nan lavi nou, bouche yo. Twòp vid nan lavi nou, bouche vid yo. Paske Satan pap dòmi tande, l ap siveye jwe nou. Pandan w ap betize, Satan ap travay. Fò w vijilan. Fò w sou brigad ou. E souvan fwa, tande, Satan itilize sa w pi renmen an pou l neglije w wi. E kite m di nou byen, tout sa w renmen pase Bondye, li pral peri w tou. Ki anpeche w sèvi Bondye a, l ap peri w. Moman rive pou nou pran desizyon. Moman rive pou nou chanje lavi nou. Paske Kris ap retounen. E ke l'on veuille ou non, ou chanje e ou pa chanje, e Kris ap retounen. E lè Kris retounen, ou pap gen eskiz devan l. E si w pa degaje w pou w kab chanje lavi w, pou w kab soti nan sa w ye a, e Kris ap retounen, l ap voye w jete, l ap di, mete w deyò chyen ke m pa konnen w. Se pa mèt la ki di w chyen, e se pa li pou l di w chyen, se ke kòm ou soti nan sa w ye a, paske Kris ap retounen. Chanje lavi nou. E pou tèmine, paske m gon lè pou m respekte, konsèy mwen maten an pou chak antite ki legliz la. Satan dèfwa itilize de moun osen de gwoup l ap dirije a. Ou prezidan gwoup, oubyen ou prezidan koral, ou prezidan kè dadorasyon, ou prezidan komite a, oswa pastè legliz la kòm responsab, kòm bèje, souvan fwa, Satan itilize de moun pou vin takinen w menm, pou w ka pèdi gras ke Bondye ap fè w la. W ap pèdi gras vre, swa sou zepòl ou. Fò n vijilan. Nou pa konn wè gen de moun, tout sa ou fè pa bon avè l, pou gen ògèy ki bon wi. Men veye! Mande Bondye pou kapab bon lespri pou kapab wè sa k ap pase konsa. E m vin pou m di maten an, m ap kòmanse avèk mesye mizisyen yo. N ap jwe mizik se vre mesye, moun ap byen danse. Bèl bagay. Men m ta renmen yon, gade, fò n ta espere ke yon jou tou, nou pa sèlman jwe isiba, n a jwe anlè a tou. Men pou sa fèt, fò n chanje la, lavi nou pou chanje. Pandan m ap jwe mizik la, fò m pase nan lavi nou. E m ap di sa tou avèk kè adorasyon ki gen bèl vwa, tenò, alto, bèl bagay. Men si tout fwa Kris la pa vini, nou pa sove, se regretan. M ap kòmanse ankò avèk Eko Diven k ap chante, Jezi ap retounen, mesye. Mesye ki la yo, fon pase nan lavi nou pou nou wè mesye kòman sa ye. Paske Kris ap retounen. M ap kòmanse ankò, m ap kontinye pou m di ankò avèk gwoup dam nan. Dam de legliz, dam de legliz. Atansyon, paske Kris ap retounen, tande. Piga divizyon pami nou. Paske Kris te rele nou pou nou viv ansanm. Men poukwa la divizyon? Paske plan ènmi an se divize nou. Poukisa ou konnen? Li bezwen konpare l poukisa? Pou lanfè. Ebyen fò n entelijan. E pa di sa pastè, pastè legliz la, pastè Benjamin. Souvan fwa, gen de moun, lè w ap egzòte yo, menm si yo pa vle, kontinye egzòte yo tande. Si yo pa koute se yo, men se ba w travay pou fè, fè travay ou. Gen moun ki gen pou di, ou pran pòz se ou ki pi bon, men sa pa fè anyen. Depi sa w ap di a vyen de Dye, di yo l jan l ye a. E se bèl bagay, jounen jodi a, nou nan legliz evanjelik Bere de Koulikou. Byen. Men pa bliye gen sa yo rele, gen sa yo rele tou, legliz inivèsèl. Jodi a, gen tout legliz ki egziste. Ou gen dwa wè nan Koulikou la, gen legliz diferan, ki gen non diferan. Men gen lè k ap rive, n ap bezwen ini ansanm kote n ap pale de legliz inivèsèl. E konbyen moun la ki ta renmen fè pati nan legliz sa, en? Ebyen, sa pou nou fè, se chanje, chanje lavi nou. Se bèl bagay mesye, lè mizisyen ap jwe, m ap danse, m kontan, m ozanj, m ap fè bèl nòt. Men m konnen sa ki pi enpòtan pou nou an, fò pase nan lavi nou. Si mèt la vini di mesye, nou fin jwe sou tè a wi, ann ale. Men fò w konnen ke kòman vi w ye avèk Kris la. Si vi w pwòp avè l, pandan n ap jwe mizik la mesye, nou t ap byen travay pou Bondye pandan ke n ap jwe mizik la, yon jou nou va jwe anlè a. Jodi a nou konn jwe, nou konn jwe gita, nou jwe bas, nou jwe pyano, yon jou nou va jwe anlè a, tout enstriman ki egziste, nou va jwe anlè a pou Bondye tande. E yon jou tou, ki adorasyon k ap chante la, k ap vibre moun, yon jou tou, nou va chante anlè a ansanm avèk zanj yo anlè a tou. Grann koral ki konn ap di, plas pa nou an rezève, fè si ke se pa bagay serye w ap di tande. E yon jou vre, avèk zanj yo anlè a, nou va chante ak zanj yo anwo nan syèl la. Hein? Ede m non frè Charly. Ak zanj yo anwo nan syèl la, alelouya, m ap chante nan yon lang ki sen, m ap chante, m ap fè louwanj Bondye a, li konnen m ap rive, m ap kite tout bagay pou m fè chimen an, m ap bati je sèlman, m alelouya, m ap Ak zanj yo, ak zanj yo, anwo nan syèl la, alelouya, m ap chante nan yon lang ki sen, m ap pale. M ap fè louwanj Bondye yo, li konnen m ap rive. M ap kite tout bagay pou m fè chimen an, m ap vòltije sèlman, m ap gen yon alelouya nan bouch mwen. Alelouya! Bondye beni nou. Se chante moun ki sove, tande. Chante moun ki mennen yon vi sanktifye, tande. Chante moun ki viv pou Bondye, tande. Chante moun ki nan li sa yo rele la puissance de l'évangile, tande. L'autorité de l'évangile, tande. Chan sa, tande. Ak zanj yo anwo nan syèl la. Alelouya! M ap chante nan kisa? Nan yon lang ki sen m va pale. M ap, m ap. Bèl bagay. Chak moun ki la tande pran chan sa kòm yon rekonfò pou di yon jou ou ta renmen chante ak zanj yo nan syèl la. Men pou chante ak zanj yo, se pa jan w ye a pou chante tande. Men fò w fè yon depouyman nan lavi w pou di gade sa k nan mwen ki anpeche m ap chante ak zanj yo a soti nan lavi m pou m sèvi Bondye paske jan sa te ka ye a fò m sove nanm mwen devan Bondye. Ke Bondye beni w, ke Bondye ankouraje w ma chérie.